pa bezwen papye. Mande w touche san w pa konn sa w achte. Nan sa k pa regade w si w pa sispann antre. Men je m men pa w si w pa vle kite. Tripotay, kite tripotay. Tripotay, gason tripotay. Tripotay, kite tripotay. Tripotay, gason tripotay. Kite tripotay. Gad on tenten. Kilè l ye la? Monchè, w pap leve? Kilè l ye la? M te di depi l jou pou kòb pou m kòb m al nan salon an wi. E bezwen m bezwen sòti a m gentan fè love m al nan salon an la. Naël. Kisa? Ban m kòb pou m al nan salon an, m te gentan pale avè w deja. Oh, m pa konprann. Kilè l ye la ou nan kabann toujou an? He. Yè swa. Ranje pye w, m chita. Naël, Naël, fò relax, Naël. Yè swa, ou fè m pa dòmi sou kabann nan, m vin pran l la, granm maten an, kilè l fè la? M te gentan pale avè w deja, m te gentan di w konsa ke m bezwen kòb m al salon bonè, m gen randevou, m bezwen ale. Oh oh. Naël, m pa nan voye non, Naël. M te gentan fè bay dam nan randevou, m al fè zong mwen, men eta, gad eta zong mwen, gad eta tèt mwen. Ki bagay sa? Kèt, lè m gen kòb m pa konn ba w l, Naël. M pa konn sa w ap di nan la, lè w konn gen kòb. Kounya se yon lòt bagay li ye la. Yè swa m mande m di w m pa genyen. Ou fè m pa dòmi anndan, m pa nan zavò m dòmi sou sofa. Kounya la ou vin nan kò m la granm maten an. Mesye m pa konn sa w ap di m nan non. Ban m kòb m al nan salon an. Ban m kòb lan. Kote w pral la? Ka nou pwoblèm. Granma vo kòb mwen pita. M di pita. Ki bagay pita sa w ap pale m nan la? Ki bagay pita? Kòman pita? Ebyen sa m pral fè la Naël? M pa konn sa w ap di m pa konn sa w ap di m nan la. Degaje w ban m kòb m al nan salon. M bezwen al fè cheve m. M gentan bay dam nan randevou depi a 8 è. Men lè l ye nan ou nan kabann ou toujou. Men m pral pou la mwen. M pral fè pou la. M pa konn sa w ap vin di m la. Lajan m bezwen m mande w degaje w ban mwen l. M ap tann nan, m oblije tann wi menm. Kòman? Oh! Pou m oblije tann? Sa w ap di m la? M oblije tann. Kilè l fè la? Ou genlè pa konn kilè l fè. Alo? Alo, Faby. Anfen? Oh, Kati mon amour, kòman w ye kòkòt? Kote w ye konsa pitit? Anfòm wi beb. Bon, ou pa janm pran apèl mwen? Oh pitit, m pa pran apèl la non. Sa m te genyen pa mwa depi w pa vini? Ah ou konnen e pa fòt mwen non pitit, ou konnen yè swa m te sòti. M t al bwè yon ti byè avèk Peter. Enben w ap pase pran m? Ok, non m pap bliye non cheri. Demen maten bonè m ap pase pran w. Sa m konnen. Wi ma chérie. Enben w ap pase pran m. An palan de sa pitit, kisa m pral nan ti bal wi. Ou gentan di m bagay sa yo. Dakò kòkòt, m ale. Ok. Cheri, manje pou ba ou. Cheri, ou gentan manje deja? Bon, m pa gentan non cheri. M pap gentan paske. Kòman ou pap gentan an, Watson? E chak jou w ap fè sa wi. Ah, ou konnen bebe. Cheri, ou pral pale de avni an, fò w gen fòs, fò w manje. Wi, m konnen cheri, Vini, fò w gentan pran bagay, fò w gentan manje, fò w gentan manje, m pap dakò ansanm avè w. Se tout tan w ap fè sa. Ou pa janm gentan menm pou manje? Koute bebe, sa w fè pita? Kite sa, n a gentan pale de sa. Pale avè m cheri, pale avè m, sa w fè pita? M pa konnen, paske m gen anpil trajè m pral fè, m gen yon pakèt kit m pral bay nan 2 lekòl, m pa konnen. Ebyen bebe, sa w fè, ebyen sa n ap fè. E pita lè w rantre, n ap sòti pou n al manje nan restoran pirate. Sa w panse? Enben ok. Dakò avè m bebe? Konnen lè m depase fò m prese fò m ale ok? Bòn jounen cheri. Bòn jounen. Foufoun? Wi madam. Ban m di w non. M gen randevou a 10 è 30 egzat, m sanse an reta la. Si w ta wè yon moun vin kote m la, ba l chita, epi ba l nimewo m pou l rele m. Pa gen pwoblèm. Anplis, pa bliye voye manje pou mesye Oscar, tande. Dakò, m ap fè sa. Dakò, fè tout bagay wi. Wi. Dakò. Naël! Naël wi! Kisa? Pote m bèg ou a non men m pa nan chire nèt wi menn. Oh oh. E 500 goud yo vann nan lari a, ou pap jwenn youn? Yo vann 500 goud nan lari a? Ou tande byen sa m di an. An! M pral dèyè kòb la pou ou e sa w di m? Ou pral dèyè kòb la pou mwen? Kote l? Bon m poko wè l nan men m pral dèyè l pou mwen. Ou te sipoze gentan rive kote w prale a. Bèg mwen fin chire nèt, wè gade gade, wè wè manch lan. Sa w vle di m nan la menm ou menm? Eh ok ok, m pa ka nan fè bri avè w, e kòb la pap sou non men. Ban m 5 goud, ban m 5 goud m met yon ti gaz nan moto a. Kote m jwenn a 5 goud sa m pral ba ou a? M pa gen kòb, oh oh. Yè maten m ba w 2000 goud Naël. Li gentan pase, m itilize l, oh oh. Pa konsa w ap vin mande m pote 100 goud. Apa w kanpe la toujou dat sa poko ale la. Mwen pa fè lidè yo mizi. Mwen pa gen kòb! Sa m kon m di w sa? M pa gen lajan. M oh oh. Men kas la, men kas la la. Ban m 15 goud monte m Johnville, ban m 15 goud monte m. M pap menm okipe w menm. M pap menm reponn ou menm. Aswè sa m ap pran wout la apye. Kisa w vle m fè? Pote w sou do m? Al avè w sou do m? Mèsi. Bat kò w, pa bouch ou t ap jwe. Ale. W ap pase toujou ou menm? Genlè panse sèl ou k konn jwe. Gen youn deyò. Gen youn deyò wi. Et. Pase. Apa w jwenn a bouchon. Men ni mesye. Nèg ki chyen an vin pran plas li. Sa w gen la w tonbe? Oh, la misye mwen lap gade. Depi lè w te fè m 2 kout djab, m te gentan kanpe papa. Nèg ki chyen an vin pran plas li. Doub 5 nan lari m pa ka pè. Yo, vin pran plas ou. Ey, ou pap sere bout, sak pase? Tande misye ap sere bout men. Yo leve non men. Anmwe. Sak fè Ayiti pap janm bon an mesye. Ayiti pap janm bon. Yo, bon m pale avè w, bon m pale avè w. Gen zen, gen zen, gen zen. Yo, poukisa mwen menm mwen te asepte pou m kanpe? Men fèy sa men gade wè jan m manje fèy la men, wè men. Gade wè men. Paske l bon. Tande, tande. Paske l bon men. Gamer, se jodi a m resi baw respè tande frè m. Yow chapo ba pou ou tande menn. Pa fouti jwe avèw ankò menn. Gade, gade jan Gade jan misye. Gade jan misye. Ou son jenn gason menn wap fè tout bagay sa yo menn. Koute la pa gen anyen menm. Anyen menm papa. Jenn gason e pa gen anyen ou fè ki serye menn. Kòman sa menn ou chyen ou pa asepte. Lè Dayana rive. Yo, Dayana li anfòm wi papa. Kenbe la wi frè. Yo, fò pridan a Dayana wi papa. Ye ye. Yo, pa so men. Mesye, nou pale twòp la. Kot sa wap fè koken an la men? Bon, men pa tou pale, kiyès ki chen? Ou chyen, ou pa vle vin pran plas la? Wè, depi w wè boutèy la vid la, men se kòmsi tèt mwen vid tou, ok? Kite m al touche ti kòb la. M ap ba w yon bagay, tande. Gad figi misye men. Fò chanje papa. Ay zo jenn gason menn chak jou menn ap pede bwè kleren menn yo se tou ah se Yo Philippe Pap baw manti mwen menm yo mwen baz kraze m pral rive lakay la la wi frè pase vant lan pa gen anyen ladan la m pral gad si manman m pa tounen ak yon marakasan menn. Yo ebyen mwen m pral okipe la tou wi menn. Yo ebyen Na pale. Na pale menn. Ebyen ok yo pridan sou wout la wi frè. Ah yo m pral jere tout bagay yo. Bon menn. Se sa wa al keyi. Pou nèg isit ban nou l pa bezwen papye. Mande w touche san w pa konn sa w achte. Nan sa k pa regade w si w pa sispann antre. Men je m pa w si w pa vle kite. Tripotay, kite tripotay. Tripotay, gason tripotay. Tripotay, kite tripotay. Tripotay, gason tripotay. Kite tripotay, gason tripotay. Kite tripotay. Depi on nèg tripotay, li pa ka pa visye. Yo pale tout bagay, san yo pa jistifye. Renmen met pase genyen, sou tèt mil pase jounen. Jwe domino, bwè kleren, plenyen pase l pa genyen. Nèg nèg tripotay. Wi, se kiyès? Madam Katine, tanpri kote la, silvouplè, vin ede m leve. Oscar? Wi. Sa l genyen? M pa konn sa l genyen non, madam Katine. Ann ale. Depi on nèg tripotay, li pa ka pa visye. Yo pale tout bagay, san yo pa jistifye. Renmen met pase gen. Pa genyen nèg tripotay, s on lòt bagay. Menm lè w pa wè l li la al la maskay. Lè l pa sou do kay, li anba pay. Li p ap rate okazyon plen detay. Nèg tripotay, yo pa pè chay. Yo pote vini menm jan yo pot bay. Met deblozay, yo p ap fè flay. Depi pa gen poul kanmenm y ap pran pay. Kou nèg isit vann ou l pa bezwen papye. Mande w touche san w pa konn sa w achte. Nan sa k pa regade w si w pa sispann antre. Enben ok ma chérie, ba l te tande. Wi, m ap ba l te a pandan 2 fwa. Sa madan Watson t ap fè anndan? Li sot benyen tonton l. Kòman l sot benyen tonton l lan? Kòman sa? Tonton m sot tonbe, li sot benyen tonton l. Sot benyen tonton l, li fè 45 minit ap benyen tonton l, pa vre? Wi. Apre sa, l pa fè anyen ankò? Benyen l sot benyen tonton l. Ey, epa w ban m manti. Kisa madan Watson t ap fè anndan? Se premye kè a lakay m nan menm si. Gad yon peyi mesye, kilè peyi sa ap chanje vre? Moun yo ap plenyen yo bezwen travay. Lè yo jwenn travay la, yo pa ba l enpòtans. Menm nan yon bank bòlèt ou mete yon moun, ou genyen ou pa ka touche l. Epi yo bezwen travay la, lè w ba yo l, yo fè sa yo vle ladan l. Kòmsi se travay manman yo ak papa yo mesye. Dat m gen nan ti bòlèt sa menm, m al touche m pa ka jwenn li. Gad, boutèy la vid la mesye. Depi w wè boutèy mwen vide, tèt mwen k vide. Gad yon pwoblèm mesye. Gamer, gamer, frè, yo, gen news. Nèg sa yo tèlman bay. Yo, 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 gamer, gamer, gen bagay ou pa konnen, frè, yo. Brother, m sot kwaze yon ti fanm la, frè. Yon bèl ti grenn fanm. Yo, m konn tande manzan fanm, man. Pandan m sot la, m tou grangou, m al lakay la mwen menm, frè. Oh, oh. Nan wout la m kwaze l. Bèl timoun, papa. An palan de sa, man, kot Philippe? Yo, ah, sa vle di, depi w wè w ret konsa, man, ou wè ou varye tankou moun ki mouri an. Boutèy lan vid. M pa di w, m pa di w, yon moun konsa w ye, ah. Oh, men Philippe. Sa ki la, sa ki la, sa ki la? Beng, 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 yo chita. Gen zen, m pral ba w zen, frè. Ki zen sa? M pral pale avè w. Yo, talè, yo, yo. Sot kwaze. A kwaze, a mwen, yo, e mwen kwaze yon fanm. Ou wè pandan m sot la? Ki fanm sa w kwaze a? Brother, ou gen rezon ou pa t gen chyen an. Ou wè lè m sot la, frè, m kwaze yon bèl timoun, yo, byen anfòm, byen rèd. M pa t ko janm blinde ji mwen. Kèk lèdè, wi. Kèk lèdè, ou konn kiyès ki salo a ankò? Yo, brother, manzè anfòm, li rèd. Yo, jodi a m pa ta ka pake yon toutrèl. Yo, manzè rele Nounou, brother. Si, sa k pase, sa k pase? Ou pa ka di m ou menm e Philippe e flanbe w flanbe. Non, bon, w pa nan bagay moun. Ti granmoun tabak la non. E kisa n ap pale la mesye? Talè, talè, talè. Kiyès ou rankontre a? Nou, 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 nou. Ki nou? Ou manje deja? Non, bon, ou pa ret sou, ou pa ka fann. Sa k pase? Ou pase? Si w pase nan woulo a, di m. Alò gen de nounou. Yon ti granmoun ki konn vann tabak. Men gen youn ki rete anba, anba, anba. Ou pa wè ak kiyès w ap pale a? Gen non pitit ougan, m pa konn se li menm. Pitit ougan. Monchè, e pa youn nan nou non w ap di yo. Si se pa. Se pa nan ti granmoun tabak la, Salo pa ka nan ti granmoun tabak. E li pa pitit ougan. On bon ti manm, on bèl ti black man, yo, manzè kout, li pwès, yo, on bon ti bagay. Antoulèka, demen si Dye ve, m gen randevou a manzè, man. Talè, talè. Li kout, wè, li gwo. Vwala! Yo, ou gen enfòmasyon ou menm! Pitit ougan wi frè! Men zen! Y ap resi manje w gason m. Ou flannè twòp! Jenn gason papa! Se pa li menm. Se pa li menm papa. Pitit ougan. Se pa li menm. Anmwey! Y ap resi pran w. Misye genlè gen pwoblèm. Yo, manzè nwa wi. E li menm wi, li kout. Li menm menm! Li gwo baz. Se pa li menm? Èske se pa li? Men se yon bèl ti fanm li ye. Li bèl ti fanm? Men reziye w. Non mwen si se kè misye pa m pa bwè l. Apa li pa tou ap pran swen w menm papa. Ah wè! Kounya la, ou lage kò nan pitit ou. Bon nan kisa jènjan mete w? Mwen menm toutotan m poko ap travay, m poko gen bon kòb, m poko bezwen fanm frè. Nou mèt rele m mawozo. non baz. Mesye men Patrick. Bon. Patnè m, patnè m, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Chita la, chita la baz. Chita la baz. Gen bagay nan baz la, frè m. Poze, poze. Bagay serye menn. Pale, pale non mesye, pale non, fè game cho wi. Misye la papa, l ap mache ak tout sèkèy li anba bra. Ey, m pral di w yon bagay. Misye renmen Nounou. Apa w sezi menn. Nounou sa m panse a la wi. Se pa Nounou pitit ougan k rete anba mòn nan menn. Chè, e sa m tande nèg yo di menn. Gade m wè, misye pa menm sou tè a ankò. Ayo mesye pa. Jan misye pa manje anyen frè, byento n ap pran zonbi. Mwen menm, m pa la deja. Misye pa sou tè a non mesye, gade, gade, gade. M pa la papa. Gade, gade. Mesye, rankont sa a tèlman trip, li fè m bliye di kiyès m rankontre a mesye. Mesye, pitit ougan, m pa konn nan bagay sa non mesye. Ah mesye. Pa pitit ougan sa menn, poze w menn, kiyès ou wè a menn? Oh, talè. E bon pi cho pase li. Kite m! Di kiyès ou wè a non menn. Mesye, ou sot rankontre madan Watson k ap antre lakay Oscar. Oh, Foufoun! Wi, madam. Kijan w ye sou dife a la? Kijan w ye, madmwazèl? Kot mouchwa yo ba ou a? Mouchwa la wi, madam. E kwè yo ba w yon mouchwa yon tabliye? Li la wi, madam. Kòman li la? E sa k fè avan yè non vye manje w ban mwen an, m te wè pil cheve ladan l lan? Dayè e peye w peye w travay la, ou pa kapab bat bouda w ale, bat bouda w ale! Mesye, kilè pou nou ale nan baz la jodi a, mesye? M pa renmen sa non. Sa misye ap di nou an, fòk nou tande l. Paske se reyalite lavi a. Ou pa konnen, petèt li te ka gon pwoblèm, li te ka gon on malalèz epi se misye ki vin ede l kèlkonk. Nèg yo pa konprann sa menm. Sa vle di ke nou pa kouri presipite. Li ka te gon ka. Ou ka konprann? Sa l te sot fè anndan? Bon, Ou te konnen? lojikman mesye. Men misye di l ap ranje jip li, l ap sesi, l ap sela. Kèt mesye, m ta met 2 nèg sa yo nan menm panye men. Mesye, lè m al kot tifi a ki anndan m frape, li parèt. Lè m mande l, ti Lili menm. Tifi kay Oscar? Wè, lè m di kisa madan Oscar e madan Watson t ap fè anndan. Li di m se benyen l t ap benyen wi baz. Sa vle di, oh, li pa gen Brother, brother, bro, yo, li klè. Apre ti moman, yo benyen, yo menm. Èske w mande ti Liline kisa mesye Oscar te gen? Fò m malad tou menn. Fò l vin pran swen m tou. On jou fò m malad. Hein? Se fò n pa fè bagay konsa. Ak de je w te wè sa. Ou te wè l ap soti nan douch la. Wou tande misye. Baz, se paske m pa gen telefòn resan nan men m. Ok, li senp, li senp. On jou m ap malad tou wi. M renmen sa lo. Depi se bay l ap bay mwen fò m pran. Fò m malad on jou tou. Monchè, m pa konprann nèg yo jodi a menm non menn. Baz, mesye, sa m di nou an se sa l ye. M konfime li antre anndan, lè l ap soti, li soti sispèk, epi l ap ranje kò l, bagay sa yo, li epi li pale a ti dam nan, epi li lage. Sa l sot fè anndan? Ok, sa l sot fè anndan? Yo, Patrick, fò, fò. An, ou sot anndan yon kay, lè m al mande ti Lili, li di m sot benyen, ou wè sa m di w lan? Epi lè l ap soti, l sispèk. Sa l sot fè anndan, mesye? Kòl la kòmanse enteresan la, Mesye, n ap fè analiz, mesye. Pou moun fè tout tan sa l ap benyen. 45 minit, mesye, sa l sot fè anndan? E pa nou k t ap ban m konsèy? Oscar, e sèl li k anndan lakay li, kòm gason. Mesye, n a eseye konprann. Mete w nan plas mwen, Patrick, si w pa t ap konprann. Mesye, eskize m, eskize m wi. Ki bò nou panse m ka jwenn plat bò isi a la, silvouplè? La? M pa konn anyen bò isi a non. Depi anba mòn nan men n ap mande, yo di m si m monte anlè a la, m ap jwenn kote gen plak. Sa w bezwen regle la? Monchè, yon laptop m bezwen bay kenbe m mwen la wi. Yon laptop m bezwen pran, m bezwen pran 2000 goud sou li, di m ta kesye. Voye manje a vini. Ebyen, montre, montre, montre laptop la man. W ap pale. M ka montre w li monchè, m ka montre w li men. Ok. Men poukisa w bezwen plane l la man? Kouzin mwen men. Ki lopital m bezwen pote medikaman pou li. Bon bagay wi men, avèm m gad ti fim lakay mwen madanm mwen menm. E pa pou boke, bon bagay li ye men. Gade sa pou wè man. Banm wè. Li bon men. Oh bon bagay man, m ouvè pou ou wè men. Oh, kòmsi m wè ekran kraze men. Non oh, ekran kraze bon. Ah yo, pa vin negosye nèg la la papa man. Yo, bon m al negosye a misye. Bon Patrick, sèl ou menm ki prese kòb, nèg la vin la yon laptop, ou pran l w al avè l. Yo, fuck you man. Talè, ou menm, e ou menm? Ou te ka kenbe l pou nèg la? A ou menm. Se sa m renmen nan Patrick la wi mesye. Patrick tout, li ferayè, chapant, yo, gade li gen plan, yo mesye, misye brase pou l fè bras li menn. Li pa lekòl. Misye pa kleren li bwè chak jou li menm. Yo bay nèg la pa tande papa. Yo, yo ok bigo. Yo, kite yon ti bras wi. Yo, pa bliye pote yon bagay mwen tou non frè. Ooh bagay sa t plat wi. Oh, apa la manman, m sezi wè w wi. Kòman w ye? Trè byen. Dat je m pa tonbe sou w bò isit la. Woy, ou konnen lè w antre m ap dòmi. Kòman w ye la? Ki mirak ou la? M ap prepare ekspoze m. Ou pral konpoze aprèmidi an? A 2 zè. Kòman w ye kòkòt? Ay! Ebyen m pa wè w lontan mwen menm gade eta tèt li. M pa vle penyen vre non. Sa k fè w la ou menm? M gon randevou la a 2 zè m pral nan fondasyon an la. Fatige. Oh a 2 zè m pral konpoze w ap tou al depoze m lekòl. Pou m al depoze w? M ap ba w ti woulib m ap ka al depoze w. Oh gad yon sista Jezi. Gad yon sista m ap ka depoze w cheri m ap ba w ti woulib. Ou sot manje anndan la? E lè m t ap manje a. E vre? Ou manje deja? Wi, m apèn sot manje wi. Men m pa manje tout paske grip lan ap tiye m. Kisa? Ou ak grip sa toujou? Wi. M bwè medikaman yo wi. Ou bwè yo? Kate? Wi, m bwè yo wi. Antouka, etidye non. Fò w pase yo sè m. Fò w pase. Fò w pase yo. Lekòl paske yo li twò lwen. Pou m chanje w lekòl? Wi sis. Ki lekòl m chanje w la sè m nan? Jan w te fou pou lekòl sa a? Lekòl lwen w te bezwen, w ap rete ladan. Al twò lwen. W ap rete ladan l wi sè m. An mete m yon kote ke m ap plis renmen. L ap lwen toujou wi men l p ap twò lwen ke jan l ye a. Ebyen ok, n ap panse sou sa. N ap panse sou sa. Ebyen, m pral manje yon bagay tande. Ou wè foufoun anndan an? M pa konnen non. Ou wè menm lè l pa netwaye. An palan de foufoun. Sa l genyen? Catherine, sa foufoun ye bò isi a? Sa w di la sista? Kisa Foufoun ye bò isi a? Sèvant oubyen bòn? Kòman bòn nan? E pa bòn yo konn rele yo. Ou al lekòl konsa w ap pale de moun? Ou wè dan lavi Catherine, w ap toujou bezwen moun ok. W ap toujou bezwen moun, m pale w sa. Wi sista, m ap toujou bezwen moun. Lè w di m bezwen moun, tankou moun tankou Foufoun yo? Oh, anben sista, poukisa w peye lekòl sa pou mwen? M pa konprann. Moun tankou Foufoun pou m bezwen nan vi sa. Ban m di w yon pawòl Catherine. Manje w ap manje a, kiyès ki ba ou l? Ji w ap bwè, kiyès ki ba ou l? Li fè w, men a kòb ou, oubyen kòb Watson. Vwala. Sa pwouve w ke vant ou depann de li. Donk, vi w depann de li. Vi w depann de li. Donk, li ka ba w pwazon si l vle. Ok? M pale avè w, wi. Ou wè, li se yon jèn fi menm jan avè w. Si w wè l chwazi vin travay antanke sèvant, se paske l pa vle fè tenten. Ok? Donk, mwen egzije respè pou Foufoun nan kay lan. M pale w, wi. E m p ap di w sa de fwa. Se moun lekòl ou ye, fò w konnen kòman pou w pale avèk moun. Avè m ou pale la? M pa konn ak kiyès. Ban m tou swiv. Rantre! Excusez-moi, Monsieur Watson. Et il y a un jeune homme qui vous demande dehors. Un jeune homme? Oui. Men malerezman li pa t gen randevou non. Ok. Il paraît que se nan zòn bò lakay ou ke l rete. Bò lakay pa m? M pa gen lyen avèk moun bò lakay mwen non. Ben je sais pas. Antouka l di m se Jean e sa fè l fè deplasman an l vin kote w. Ebyen fè m fè l antre non. Dakò mèsi. Ebyen ok. Dans un instant. Dakò. Bonjou direktè. Anfòm? Anfòm. Chita non. Yes. Sa k pase menm? Yo di w bezwen m, sa k pase? Wi, e Dirèk, ou se yon moun nan katye a, mwen toujou ap swiv. Pou mwen, ou se yon modèl. E ou fè anpil sakrifis tou. Men gen bagay ou pa konnen e ou parèt bebe. Banm di w pawòl. Mwen menm, m pa gen tan bò lakay pa m. M pa wè ak kiyès ke m ki ta gen pwoblèm. Dirèk! Hum! Ha! M di w si m pa t wè, mwen pa t ap kwè. Si w pa t wè, mwen pa t ap kwè. Ou pa t ap kwè. Non. E si gen bagay m pa konnen e m vle konnen l, poukisa w pa dirèk? Dènyèman, mwen wè madanm ou k ap antre kay. Madanm pa m? Ah. Dirèk. E sa k fè m di w. Tande, ban m di w yon bagay byen. Madanm mwen soti bonè. E li menm tou l pa gen tan. Ok. Ou wè l ap soti nan yon kay? Ou wè l ap soti lakay mwen oubyen w ap soti nan yon kay? Dirèk. Se sa k fè m te di w, si m pa t wè, m pa t ap kwè. E, ban m di w yon bagay, ou se yon jèn gason, pa vre? M ta plis renmen ke sa w vin chèche a, ou di m li. Mwen menm sa m ka fè pou ou a, m ap fè l pou ou, oke? Men pa vin di m ou wè madanm mwen. M pa bezwen. Ou wè madanm mwen ap soti ki kote? Lakay mwen! M pa bezwen w fè anyen pou mwen. Men mwen menm, sakrifis mwen wè w ap fè. Ay, dirèk. M pa gen kè pou m pou m ap gade bagay sa yo epi m ap wè ou menm w ap soti chak jou w ap travay bagay w ap dis w ap dat. Sa k pi di a, nan kay kote l soti an, lè m parèt mwen mande kisa madanm ou t ap fè anndan paske m konn madanm ou m konnen w. Sa ka rive w pa konnen m. Yo di m se benyen l t ap benyen anndan. Benyen l t ap benyen anndan. Wi. Ban m yon detay ki plis senp. Ou ka idantifye nan ki kay li te rantre oubyen ou ka ban m non moun ki rete nan kay sa a? Kote fanm yo bay pou katye a li menm? Anfen, ou resi rive Ma chérie. Sa k regle? Konsa w pa gen tan pou moun menm menm? Se pa fòt mwen non, m te sòti. M te sòti ak Kensley pitit e kounya la talè m ap parèt. A kiyès ou sòti? A Kensley. A ki? Kensley. Kensley. M raple m yè, lè m rele w pou m raple w studio an, ou di mwen kon sèten de. Kensley. Se pa ti Kensley ou te di. Ma chérie ok, jodi a e Kensley ok? Wi ok, ok manman, wi manman dakò. Sak gen la menm? Anyen, m dakò. Kòmsi si se pa mwen menm ki pou vin chèche w, pou w mennen w nan studio a, vle di menm ou pa ka pa vin chèche m lakay mwen tou? Kiyès k ap di sa? On Faby k gen tan? Faby gen tan wap rele m map map lakay mwen men m pa chita lakay mwen. Ou pa janm chita lakay ou Faby. Men pitit fòm al. Menm on telefòn moun pa ka jwenn. Ou pa gen tan pou mwen menm non etanke yon zanmi. Men cheri ou konnen fòm al bwase lari a. Enben enben se wè ou vin di a fò ou depèt li ankò. Ou pa gen tan. Ou pa janm gen tan pou mwen non. Konsa moun gen zanmi. Pitit si m pa t al bay Kensley ti flanbe sa m pa tap jwenn ti kòb la pou m al nan studio a. Ou pa ka ap pale konsa. Ok manman. Sa k gen pou bwè la, gen pou manje la menm. Kay pou ou pran sa w vle. Kote m ye la, e ou m t ap tann la. E pa di tou bò kote m nan la. Sèlman w di m ann ale pou n ale. Men fò pa voye n ale non. Ann ale? Wi. Manman w ap rete? Ann ale non. Depeche w, depeche w, depeche w. A ban m chalè. Mesye a rele Oscar. Nan yon gran baryè, lè lè w ap desann, ou vire, epi men kay, men baryè a, li nan bò sa a. Oscar, Oscar, Oscar. Mwen wè madanm ou ap soti lakay li, lè m, li pa wè m non mwen menm. Lè m mande sa l t ap fè anndan, se benyen l t ap benyen. E tou, Kiyès ki ba w enfòmasyon ke se benyen l t ap benyen? Se paske m t al mande. Mwen wè l ap soti andan. E lè l ap soti a, dirèk, m pa kache di w. Mwen menm, kè m manje m. Paske lè l ap soti a, li soti an chat pent. Li soti an chat pent, epi l ap bay vès li konsa, bay sa yo. Kòman w rele ankò? Philippe? Philippe. Philippe. Yeah. Di m sa w fè sou Katia egzakteman. Di m sa w fè sou Katia. Madanm mwen. Madanm mwen Katie. Ok. Mwen tou mete Philippe la. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Mèsi. Dakò. Ebyen pa gen pwoblèm non. E lè w ap sòti, mèsi anpil wi. Ebyen ok. Lè w ap sòti, wa voye sekretè a pou mwen. Ebyen ok, dakò. Dakò. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Katie oh, e sak fè m pap janm janm kwè nan tenten sa yo. M pa konprann, kisa kesyon sa? Ah cheri, w ap soti, m ta mwen kote w prale bebe. Poukisa w poze m kesyon sa? M mande w. La y ap ap kidnape moun. Pa fè m bagay konsa m ap soti w ap vin di m konsa ke y ap kidnape moun. La rate je m bon. Oh oh. Bonswa baby. Chéri? Oh, sa gen la? Ou vini byen bonè jodi a epi ap pale avè w m pa ka reponn. Chéri! Pa manyen m! Fè bak. Fè bak sou mwen, m kapab di w fè bak wi. Ou kapab di m fè bak? Wi. M pa konprann ou, sa k ap pran la Kòman ou pa konprann mwen? Ou pa konn sa m genyen? Jiskaprezan ou poko konprann sa m genyen? Sa k ap pran la Watson? Èske w vle ou konn, èske w ta renmen konn sa m genyen oubyen èske w vle konnen sa m genyen? Men se nòmal ou ka ban mwen esplikasyon, nou pa gen anyen nou sòti byen pwòp. Ou pa nan mezi pou jwenn esplikasyon. Sa m fè la? A ki lè m antre jodi a? Reflechi byen. Ou antre bonè cheri, se nòmal pou m. M vin kenbe w. Kenbe m? Wi. M vin kenbe w. Kenbe m nan kisa? Cheri, ban m di w yon bagay. Tande byen sa m ap di w, Katie. Ban m tande byen byen sa m ap di w. Di m kisa m pa fè pou ou? Kisa m pa ba ou? Kisa m pa ofri w? M pa konprann sa w ap di la non, Watson. Reflechi byen, m pa gen zanmi nan zòn nan. M soti bonè, m rantre ta. Jodi a, m chwazi vin bonè. Paske sa w ap regle a, m ta renmen konnen. Sa w ap di m la, Watson? Kisa m ap regle? Ou pa konn sa w ap regle? Ou pa gen tan, mwen menm tou m pa gen tan. Ou pa konn sa w ap regle. Jis, ou konn inosan w ap ye. Ou di m, mwen. Ma cheri, ban m poze w yon kesyon. E lwa k gate w? Èske se lwa k fò sa? Monchè, si m jwenn kote sa, m jete yon ti dlo pou ou. Men kòman n fè bouzen konsa nou menm fanm? Kisa w pa jwenn? Kisa w manke? Tout sa yo fè pou nou, nou menm nou pa janm alèz, nou pa janm santi n byen. Kisa m pa ba ou? Kisa w manke? Ou soti lè w vle, ou antre lè w vle. Kounye a se Oscar, Oscar, Oscar. Se kay Oscar w al pran plezi w. Ou bouzen anpil machè. Ou rat! Sa fè m mal. M gen lapenn pou nou. Paske anyen pa janm sifi pou nou nou menm. Anyen pa janm sifi pou nou. Ou wè apati de jodi a nan kay isi a la. Pa wè m e mwen menm m p ap wè w. Ok? Pou nèg isit ban nou pa bezwen papye. Mande w touche san w pa konn sa w achte. Nan sa k pa regade w si w pa sispann antre. Men je m pa w si w pa vle kite. Tripotay, kite tripotay. Tripotay, gason tripotay. Tripotay, kite tripotay. Tripotay.